Téléspectateurs de la RTP, internautes, salut à vous. Non mwen se Wilfrid Joseph alyas Palala le Sympa. Jodi a m ap prezante nou yon rèn. Yon rèn byen antandi ki pa gen yon pouvwa politik, men se yon rèn kiltirèl, yon rèn nan platfòm Dawo, yon rèn vodou ke mwen te jwenn okazyon pou m te fè avè l yon bon palab. Non li se Mirlène Bazile. M ap kite nou swiv koze a. Bonswa madam Milène. Bonswa mesye, se mwen menm ki pou Gade jan jan pale fò pou nou. Se mwen menm ki pou remèsye w pou okazyon sa a jodi a ke nou twouve nou pou nou pale de kilti nou etan ke Ayisyen, pou nou pale de vodou an, pale de peyi a ansanm. Se yon plèzi pou mwen pou m twouve m sou plato a. Wi madam Milène, se trè byen sa, se yon plèzi ye pou mwen tou. E m ap remèsye vye frè mwen, zanmi mwen, Fritz Azemar, nou te nan menm gwoup ansanm, konn ap bay blag ansanm. Donk se li m kwaze, epi lè n ap pale dafè de kilti, li di a! M konn fè emisyon sou le vodou. Epi li di a, gen yon moun ki gen anpil konesans nan vodou, m ap fè w rankontre avè l. Se yon plèzi ye pou mwen aswè a pou m kapab rankontre w, pou kapab pale enpe de vodou. Pou moun ki pa konnen, yo tande vodou, yo pa konn sa vodou a ye. Pale nou enpe de vodou ayisyen. Tout dabò, n ap remèsye Radyo Tele Palasta ki fè yon deplasman jodi a, ki twouve l nan lakou Flanbo Ginen, ki anfas Mirlène Bazile, se non biyoloji mwen, Manbo Lèlèn, e mwen menm se moun Okap. Mwen grandi nan lakou Flanbo Ginen menm, e se lakou Flanbo Ginen se mwen menm ki vini avèk non sa pou lakou a, pou abitasyon an. E nou gen anpil tan depi nou nan vodou an, nou gen anpil eksperyans nou fè, nou fè anpil zèv sosyal, nou ede moun nan vodou an. E jodi a, se tout sa yo, tout travay sa yo ki pèmèt jodi a ke nou te vin twouve nou pran yon lòt grad ki se rèn kominal Dawo Vodou pou komin Kap Ayisyen. E atravè Dawo Vodou, eksperyans nou te deja genyen vin fè nou vin sanse nou alèz paske Dawo Vodou an swa se yon òganizasyon pou le vodou k ap ede jenès lan konprann vodou an e travay sou dekolonizasyon mantal. Lè nou di dekolonizasyon mantal, pou nou konnen nou menm se Ayisyen, vodou an, kilti nou se pa nou, peyi an se pa nou, e pou nou kapab sa ki rele desenkretize Ayisyen an nan kesyon sen e lwa. Paske genyen diferans sen yo, yo pote ban nou an, avèk nou menm ki genyen lwa dèzespri ginen nan abitasyon yo, nan lakou yo, nan sa nou rele demanbre yo, tout sa yo vin fè vodou an an swa. E jodi a, avèk Dawo, nou twouve n ap fè travay sa avèk jenès la, avèk tout moun ki enterese anndan vodou an patikilyè, e nou menm tou etanke manbo oungan k ap fè yon travay dekolonizasyon avèk, m kapab di, yerarchi nou ki se Wa Marcel Volmar ki twouve l nan Sen Michel de l'Atalaye. Ou se rèn, li se wa. Li menm se wa. Nan Dawo. Nan Dawo, nan Dawo. E anndan Dawo nou genyen rèn depatmantal la, epi nou genyen plenipotansyè nou, Gwètò 2 ki se plenipotansyè nou, nou genyen 2 Gwètò 2 ankò k ap fè de travay kolosyal, yon seri de, m kapab di ansanm nou fè travay vodou an pou nou kapab rive dekolonize vodou an. Fè konnen kilti nou, fè konnen sa vodou an ye pou nou. Sa se wòl. Sa se wòl Dawo a. Wòl Dawo a. Wi, e ke jodi an, nou twouve nou anfas tele. Radio Télé Palastar. Radio Télé Palastar, ki twouve l anndan lakou Flanbo Ginen, pou nou pale un peu de plus de vodou. Ok, m byen kontan madam Bazile. Ou pale de Gwentò. Gwètò. Gwètò. Wi. Sa gwètò a ye? Ebyen, se menm jan nan yon kò lame, ou twouve jeneral, ou twouve kòmandan, ou twouve sèjan, se menm jan anndan vodou an avèk sa yo nou gen yon sètèn yerachi. Yerachi. Ok. Alò, gwètò a travay avèk gwètò 2 an, gwètò 2 an li menm travay avèk gwètò plenipotansyè la, avèk depatmantal la, avèk kominal la pou nou kapab twouve nou devan gran santral la ki se Wa Masèl nan Plato Santral kidonk nan Sen Michèl de Latalay. E ke an swa vodou an nou menm nou elaji nou, nou anndan KNVA, nou anndan anpil lòt depatman atravè 10 depatman an, nou twouve nou anndan plizyè komin tou ki pèmèt nou jodi a ap fè travay dekolonizasyon sa a nan vodou an. Ok. Travay nou menm, nou gon travay trè enpòtan, trè eminan, se yon travay dekolonizasyon. Wi. Lè w pale de dekolonizasyon, se yon dekolonizasyon mantal. Mantal. Paske jiskaprezan nou sou anpriz lakoloni nan fason nou panse, fason nou aji. Nou toujou panse ke nou menm nou enferyè a mesye Leblanc. Nou toujou panse ke nou menm e nou la pou sèvi Leblanc, pa tèt nou. E donk anvan m rive la, ou gen Dawo Vodou. Akote Dawo Vodou, ki lòt tip de vodou gen ankò? Bon, akote de Dawo Vodou, nou jwenn KNVA ki se Konfederasyon Vodou Ayisyen. Nou twouve nou genyen Wayòm Vodou ki reprezante pa Wa Senklou. Nou genyen tan dot lòt òganizasyon tankou Zantray. Nou twouve genyen, gen anpil lòt òganizasyon e anpil, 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 anpil ke nou te kapab di jounen jodi a k ap chèche vrèman mete nou ansanm pou nou avanse fè travay la ansanm. Oh, ok. Trè byen. E ou vle pale nan gen plizyè òganizasyon osen de vodou. Ou pale de wayòm vodou. Ou gen, ou pale de vodou. Dawo vodou. Dawo vodou. E wayòm vodou a li dirije pa Wa Senklou. Wa Senklou. Èske e Wa Senklou e Dawo li dirije pa? Non, se de bagay diferan. Dawo Vodou dirije pa Wa Marcel Volmar, epi ou twouve Wa Senklou ki fè, ki genyen Wayòm Vodou. Sa vle di ke sa an tèm dòganizasyon, men se pa an tèm de yerachi. An tèm dòganizasyon. Sa vle di ke gen plizyè òganizasyon nan osen mouvman vodou. Sa vle di, sa w pale gen yon nouvo mouvman nan vodou ki vle fè bagay yon lòt fason, ki vle fè bagay yon lòt jan, ki vle ke yo, moun ki gen movèz enpresyon de vodou, ki mal jije vodou, nou vle fè moun yo konprann sa yo panse se pa sa. Vodou a se pa relijyon dyab. Vodou an pa relijyon dyab, li pap janm relijyon dyab daprè sa yo fè nou konprann. Jan yo montre nou vodou an se pa sa l ye. Vodou an se yon mòd de vi. Men pa bliye ke nou menm lè Ayisyen, avan ke nou te vin pran endepandans nou, nou se yon pèp ki melanje pa plizyè nasyon. Alò nou sanse genyen. M pa menm ka di sa yon triyo anndan vodou an, paske nou pran anpil, nou aprann de tout lòt nasyon yo ki te pase, ki te kolonize nou an, pou nou kapab konbine pa nou an jodi an, Enèji nou, fòs nou. Enèji, fòs nou gen nan vodou an pou nou te kab rive jodi a bay sa n ap bay la jodi a. Ok, trè byen. Jiska prezan mwen la toujou. Men lè w vin tonbe nan premye kesyon an, se jis aprè ou vin bay vodou a sèye, men ou pase tou piti ou pa rete ladan. Vodou a menm, kisa vodou a ye menm an jeneral? Vodou an, mwen menm, se yon mòd de vi. Yon mòd de vi, wi. Wi, vodou an se yon mòd de vi. Gen moun ki di se relijyon, vodou se relijyon. Gen moun nan ki di vodou se yon sèk, vodou se Se yon sosyete. Yon sosyete. Mwen menm m pa wè l konsa. Vodou an se yon mòd de vi. Paske mòd de vi an nou jwenn anndan vodou an, se tout sa zansèt yo te pote ba nou an. Ke nou Tout sa nou leve ladan, nou grandi ladan, kwayans, fason de fè, tout bagay sa. Se fason ou viv. Fason de vi, wi. Se fason, mòd de vi. Wi, se fason ou viv, se fason ou konprann vodou an, se konsa ou aplike l. Se menm jan, nou konnen sa ki rele le bien et le mal. Vodou an, yo di w li gen mal ladan l, se jan w itilize l. Si w itilize l pou le byen, l ap sèvi w pou byen. Ou itilize l pou mal, l ap sèvi w pou mal. Alò, se jan ke ou aplike l la. Paske nou konsidere vodou an se yon zam a double tranchant. Kòman ou konsidere sa? Lè mwen di yon zam a double tranchant, se menm jan m sot di w la, ou sèvi avèk vodou an pou le byen, vodou an sèvi pou le mal. Ou sèvi avèk li pou le mal. Se swa ke ou sèvi avèk li pou defans ou, oubyen ou sèvi avèk li pou atak. Bon, wi, mwen menm jan m wè la, m apiye sa w di a, wi. E pa atak pou atak. Non. E i gen sa yo rele la loi de la dualité. Vwala. Byen mal. E tout sela, tout bagay sa yo soti de Dye. De Dye. Byen mal. Mal femèl. Wi. Yonn pa egziste san lòt. Non, Limyè, tenèb. Limyè e le tenèb. Avan te gen limyè, se te tenèb ki te la. Si w ale nan Jenèz, latè te vid, li te plat, se te fè nwa. Lespri de Dye plane ladan. Pa gen vi san mò. E lamò se yon pasaj. Pa gen byen san mal. Pa gen byen san mal. Anpil moun pran relijyon vodou se yon relijyon pou fè mal, bay sipèstisyon. Ou la? Vodou a se yon ritm, se yon kilti, se yon mòd de vi kòm ou sot di la. E vodou pou sèten, vodou se yon relijyon liberatris. Kouwè nou mande asistans pou ede nou, pou libere tout yon pèp y ap fè pase mizè. Donk, nou konsidere vodou, moun ki byen sanse, kòm yon relijyon liberatris. Men, avan sa m t aprann de vodou, yo di relijyon vodou se yon relijyon danse. Lè moun ap fè de zepòl ap danse, ou wè de pye ap mache, se yon plezi ye pou mwen, m wè lè moun ap danse vodou. Chan yo menm, yo trè mayetik, yo gen anpil enèji ki degaje, ki montre vrèman gen yon manifestasyon k ap fèt nan kò a. Wi, ki kapab transande moun nan an yon lòt bagay. Sa se bèl bagay. E relijyon pa yon relijyon di dyab, pa yon relijyon de mal, jan w pran l lan. Vodou a se rantre nan sistèm nou, e i rantre nan tout e nan tout san nou. Nan tout san nou. Depi yo di vodou, yo di ayisyen. Yo di vodou paske nou ne vodou. E vodou se fòs pèp ayisyen. Se fòs nou. Se fòs pèp nwa an jeneral. E daprè ou menm, ki lè vodou te fonde? Pase anvan m vin avè pa m nan. E mwen menm m pa kapab di me vodou te gen yon lè li te fonde, me kote. Men apati de tèl bagay li fonde. Mwen konnen vodou an avan se te le mysticisme. E kounye a la nou vin twouve nou nan le christicisme, sa yo ban nou kòm relijyon an, christianisme. Yo vin pa, yo vin montre nou jodi a ke se Kris ki sovè pèsonèl nou. Yo pa montre nou ke se vodou an ki se fòs nou. E lè w ale nan mistitism, ou wè te deja gen dèzespri ki te egziste. E tout sa ki vin. Avan, avan le Kris. Avan le Kris. E tout sa ki vini jodi a, vini aprè le mistitism. E lè nou pale de mistisism, ou wè tout espri yo, tout sa k te konn kolabore avèk nou, ke mache avèk nou, avèk nou menm lòm, ki te pèmèt li te gide nou pou nou te kapab rive jounen jodi a sa nou ye la. Alò nou pa ka di vodou an men kote l sòti, nou ka di le krisyanism nan men kote l sòti. Men vodou an jiska mentnan, pou nou menm se yon syans ki poko janm ka rive fin nou pou nou ta di ke nou fin konprann. Ki fin konplè osinon nou fin konprann. Se ou kab di yon syans sijèktif. Sijèktif. Bon, mwen menm sa m aprann, gen anpil moun ki nan vodou, yo di vodou li fonde apati de vo dò lè Moyiz t ap kondwi pèp li a. Mwen menm, mwen ale pli lwen ke sa toujou. Bon, wi, bon, ban mwen ti ide. Paske si, sa k fè mwen m ale pli lwen ke sa toujou, Paske lè ou ale nan, yo pale w de Moyiz ki te gen kote li t ap konstwi vo dò lan. Mwen menm, mwen. Pa Moyiz ki te konstwi vo dò a non, se moun yo, lè yo pa te ka tann Moyiz la, li t ap pale avèk Bondye a. Wi, yo menm te vin fè vo dò la, vin montre w ke se te espri ke yo menm yo te genyen, ke yo menm yo t ap adore. Mwen menm m ale pli lwen ke sa. Sa vle di ke vodou fonde, menm lè w pa konnen dat egzat, e sèke egzat la fonde avan istwa vo dò a. Pou mwen menm wi, paske lè w, tankou w gade jan yo konn ap pale de sa, tankou nou ka pale de piramid lan, ou wè se yon bagay ki la depi la nuit dè tan. Avan Kris. Avan le Kris. E lè w fè. Vodou la avan le Kris. Vodou la avan le Kris. E lè w fè sa, ou ale nan sa ki rele Kris lan, lè nou vin rive nan sa yo ap ban nou kòm relijyon an, nou wè espri yo, espri yo te deja egziste deja. Espri yo te deja fin avanse, nou menm nwa, nou te deja avanse, pa egzanp lè w ale nan an Afrik, Afrik pa t rele Afrik, Afrik te rele Katyopa. Yo te rele Kemet tou. Kemet. Li gen yon lòt non ankò tou, nou pa, m pa sonje. Ok. Apati de la, nou vin kòmanse fè dekouvèt a yon seri de mistè nan vodou an ki vin pèmèt e la relijyon vin divize nou jodi a. E divizyon sa a, se paske nou menm, nou menm sitou lè Ayisyen, nou menm nwa tou, nou pa konnen valè nou, nou pa konn enpòtans nou, men tout sa ki te egziste, ki vin egziste jodi a, te deja egziste. Sa w di a trè enpòtan pou mwen. Lè yo di w vodou, vodou fonde apati de vodò, m wè se yon mank de konesans de moun ki di yo gen konesans nan vodou. Vodou te la depi Abraram. Desandan Abraram. Nan desandan Abraram. Tout moun sa yo te gen lòt ti dye yo t ap bay. Èske vodò a se dye Kabahal li ye? Vodò la se Kabahal pou mwen. Kabahal. Dye vodou pa kaba, kaba, yo pa ka konfonn li avèk vodou. Avèk vodou. Vodou, moun yo se gwoup moun ki a la rechèch de Dye. De Dye, egzakteman. Yo wè pye bwa, li pa parèt òdinè pou di yo se lèspri de Dye mache. Yo wè solèy la, yo pa ka konprann li, y ap chache konprann Dye. Le Dye du vodou, se Dye ki. Ki nan nou menm. Ki nan nou menm. Pouvwa a, se nan nou li ye. N ap chache fòs la. Fòs lòm se an Dye, men pouvwa se nan nou, paske nou menm nou chak se yon ti Dye. Nou sòm, se sa k fè dan le vodou, nou rele yo, pa egzanp, lè w gade solèy la, y ap chèche pou defini kòm Dye an. Wi, paske y ap chache Dye. Y ap chache Dye. Tout sa ou pa ka konprann. Se mistè. Se mistè a li ye. Se sa m sot di la. Vwala. Jan moun yo konfonn pou yo di ke syèl la se yon Dye ki ladan l, se pa sa l ye. Nou ka ale yon ti jan pli senp pou moun k ap koute yo tou. Moun nan konn pran yon telefòn pou yon dye, si nou gade teknoloji an jounen jodi an, w ap wè se yon dye si w pa konprann li. Nou wè gen moun nan ki pa ka fonksyone san telefòn. Wi, egzakteman, ou pran l pou yon dye, kòm yon idòl. Kòm yon idòl. Se menm jan tou gen moun nan se yon veyikil li pran kòm idòl. Kòm yon dye, wi. Gen moun ki pran yon. Lajan pou idòl. Ki pran lajan pou idòl, ki pran yon mezon pou idòl. Egzakteman. Alò se sa moun nan santi ki manifeste nan li menm nan. Li santi se li menm ki yon dye pou li. Men atravè vodou an nou menm nou deja konnen fòs la andedan nou, li nan nou menm. Piske li nan nou menm, se nan nou menm li ye. Dye a se nan nou li ye paske nou, Dye fè pati de nou. Ou sinon nou fè pati de nou menm se pitit Bondye. Vwala. Chache Dye ki nan ou menm lan. Se fason w viv ak moun ki bò kote w la, fason w konpòte w, fason w konprann lanati, fason w respekte lanati, fason ou viv de pye bwa, de dlo a, de sous la, de tè a ki ba w manje an, de moun ki bò kote w la, moun ki malad la, kòman w pran swen de li. Moun ki gen yon pwoblèm nan kòman w pran swen de li, pou mwen menm se lè sa ou gen Bondye nan ou menm. Se lè sa Dye a vrèman manifeste nan ou menm. Men si se nan fè mechanste, li gen dwa aji nan fason mechanste a, pafwa gen mistik lan tèlman anpil, mistik lan tèlman vas, gen dè zespri ki konn retounen reyenkane pou vin vanje. E vanjans sa a konn pote kontinite e sa ke nou wè k ap pase jounen jodi a nan peyi Dayiti a la, se tout sa yo. Se ladezobeyisans. Se paske nou mal aplike vodou an, nou mal konprann vodou an, nou mal konprann batay yo zansèt zansèt nou yo te fè pou nou an, nou mal konprann tè Dayiti a ki sa l ye pou nou menm, ki se matris nou, ki se matris mond lan. Matris mond la. Wi. Trè byen. W ap pale nòb wi la. E jodi a nou twouve nou, nou dezobeyi a espri yo ki te travay pou te ban nou libète, pou bati nasyon. Bati nasyon sa a, nou dezobeyi e nou fè twò gwo entèpelasyon tou atravè espri yo. Nou wè, nou wè richès, nou wè tout, nou wè pouvwa, nou wè tout bagay, men nou pa wè. Nou pa wè peyi a, nou pa wè tèt nou, nou pa wè nasyon an, nou pa wè demen. Nou plis fokis sou byennèt. Sou bagay materyèl. Sou, wi, nou fokis sou bagay. Omwen se te sou byennèt la bon. Vwala. Paske byennèt la. Nou fokis sou byen materyèl. Byen materyèl. Nou wè materyèl, nou pa wè kote espirityèl la. Nou pa wè kote espirityèl la. E nou vin rive nan yon moman la, se moman pou nou ta va chèche espri yo, pou nou mete nou an amoni ansanm avèk yo. Nou plis wè byen materyèl la ke nou wè sosyete a. Wi, aprè lespri yo te vin libere nou. Dye Desalin te rele a se te Dye kreyatè a. Mwen gen priyè a la. Se pa t Desalin ki te rele non, se te Boukman. Boukman, men Desalin te rele tou. Kòm Boukman se yon mizilman li te ye. Se yon mizilman, egzakteman. Yo te fè apèl a Dye. Desalin tou te fè menm priyè. E kote l te kòmanse batay la, batay la pa t rive fini, dezan aprè sa, li te vin mouri. Wi. Kote Desalin li menm pral kontinye batay la. Wi. Men nou menm, espri yo nou te envoke yo te di nan lagè dendepandans lan. Lè nou fin pran libète nou, premye bagay nou tire, nou asasine anperè a, li ban nou. E lè fini tou, nou pèsekite moun ki sèvi espri vodou yo. Nou demontre nou engra. E Desalin, apre lendepandans, an 1807, gon lòt seremoni yo di li ta pral fè, seremoni sa se yon remèsiman. Menm jan ou mande Bondye yon bagay, kèlkanswa si ou fè yon mès de gras, se yon sòt de sa, men gen lòt espri andeyò de ginen yo te envoke nan gè endepandans la, an retou moun sa yo, yo ta sipoze voye yo ale kote pou yo ale a, pou nou, pou kenbe avèk espri ginen ki mache avèk nou an, pase an retou yo te bay san blan yo pou vin ki k ap fè krim, k ap fè nwa pase mizè, yo te ofri san, daprè sa yo aprann mwen. Men m pa ka konfime, m di se sa. Bon, sa li menm nou pa ka, nou pa ka konfime l. Nou pa ka konfime l. E gen twòp. Se sa pwotestan yo di ke e avèk, e se kontra avèk dyab yo te pran ki fè ke nou. Pa genyen peyi, pa genyen peyi ki pran endepandans e avèk e yon bagay senp, pa janm gen sa. Tout endepandans toujou fèt pa yon sakrifis. Men lè yo di yo te pran kontak avèk dyab, se yon bagay nètman diferan. Alò se nou menm, nou menm nwa, kòm etan done yo mete, yo mete nou dozado pou divize nou, ki fè yo ka wè pa nou an te fèt pa sakrifis, men nou pa konnen konbyen peyi ki fè sakrifis pou genyen endepandans yo, paske endepandans pa konn fèt san sakrifis. Bon, endepandans se yonn. Men m bliye ane a lè relijyon fonde. Se nan an 1000. Relijyon kòmanse an 1323 ou Bon, wi, 1323, 1324, ok. Wi, pou l fini an 43, men kòd yo pral mete deyò a, pral soti an 64. Bon, m byen kontan w di mwen l. Donk, se sou ki te fonde? Pa janm gen liberasyon san sakrifis. Pa gen yon peyi ki pran endepandans li jounen jodi an, ki vin rive granmoun san sakrifis. Nou menm ki fè endepandans nou an vin pase o pri de 3 santim, se paske nou manke, nou te manke solidarite. Non, yo vann endepandans la. Yo vann, yo, nou, pa bliye nou te deja timoun yo, yo pran nou, yo fè sa yo vle ansanm avèk nou. E jounen jodi a, ki sa nou wè? Èske nou wè se lòt etranje ki vin batay ansanm avèk Ayisyen? Non, men se Ayisyen k ap batay avèk Ayisyen. Epi yo vann E se paske yo konnen ki sa nou ye, nou fò. Nou fò devan yo ki fè yo menm yo pa ka parèt pile tè a sa pou vin paske yo konnen ki sa yo pran deja, yo vini deja. Èspay, Langletè, Ameriken vini, anpil nan yo pase vin fè, vin goumen, yo wè se yo k pèdi batay la, jounen jodi a, pou yo rive venk nou, kisa yo fè? Yo fè nou goumen antre nou. Yo fè nou goumen antre nou. Men, goumen antre nou an, se pa yon bagay ki fèt konsa. Men yo fè m konprann ke gen anpil gwo prèt vodou ki vann sekrè e dye vodou a etranje. Nou pa ka antre nan lojik prèt vodou ki vann sekrè, paske vodou an gen sa ki rele le karma ladan l. Li gen kama. Li gen kama ladan l. Yon moun ki fè mal nan vodou an, espere l ap retounen kontre ou menm. Tankou m sot di w deja, vodou an a double tranchant. Pa panse lè w pran vodou an, ou itilize l mal, li p ap retounen mal kontre ou menm. Ok, ok. E ke menm kant lè ou pran vodou an pou ta va trayi, paske vodou an, vodou ayisyen, li pa fèt pou etranje. E si etranje vin chèche l, se paske li bezwen itilize nou, ki fè yo antre nan sous nou. Jounen jodi an, nou wè, e m kapab di sa, se pa yon bagay m ap di an derespektan, nou wè blan vin chèche menm kaka ayisyen. Pou lè analize, pou yo jwenn ADN nou, pou yo wè kiyès nou ye, pou yo konnen kòman yo ka disparèt nou sou tè Dayiti a. Men yo p ap rive non. Men se pa fasil. Paske m panse ke batay la prèske pran fen. Kote blan te rive a, pou mwen menm, li deja echwe. E ti tan ki rete a pa anpil pou Ayisyen sòti nan sa ke li ye. Wi, m ap poze w de kesyon. Èske chak peyi gen yon kòd mistik? Chak peyi gen kòd mistik yo. Men kòd mistik sa, se moun ki konnen ki pou konnen kòd. Wi, e se sa ki pèmèt jounen jodi a tou nou vin tonbe nan sa k rele dezobeyisans, paske kòd mistik lan nou sèvi avèk li mal. Nou sèvi avèk li mal, men èske yo vann bay lòt etranje sekrè kòd mistik la? Mwen menm m pa di sa m pa konnen. Ah, ok. M pa te wè, m pa t asiste, m pa ka di sa m tande. Ah, ok. Ok, m pa ka di sa m tande. Paske mistik lan gen yon limit ladan. Gen pawòl ke w ka pale, gen pawòl tou fò w fè rezèv tou. Wi, trè byen. E gen yerachi ki pi wo grade ki ka eksplike sa ke mwen menm. Mwen menm m pa mye plase pou m ap rantre pou m di me yo te vann paske mwen m pa t la lè yo t ap vann, m pa t wè. Okòmansman ou t ap pale de yerachi. Wi. Trè byen, mèsi. Vwala. Ou t ap pale de yerachi. E ke nou menm nan vodou an, nou sèlman jodi a, nou, n ap mande yon kolaborasyon, n ap mande pou gen yon chanjman, yon solidarite, jan nou konn rele l konbit lan, jan nou konn fè konbit ayisyen an, pou nou fè konbit lan retounen vin travay nan nou menm avèk Zakamede, pou nou pran fòs nou, pou nou retire tèt nou, pou nou retire peyi a, pou nou retire jenès la k ap peri a nan sitiyasyon sa ye. Lè w pale de Zakamede, ki wòl li ye nan vodou a? Minis la Zakamede, se li menm ki responsab agrikilti, agrikilti, e se li menm ki fòs tè Dayiti a tou pou travay. Se sa. Yo pale de lwa, yo pale de espri ginen. Ki diferans ki gen antre lwa e espri ginen? Espri ginen an, ou twouve des esprits antik ki te la depi la nuit des temps. Ok, gen anpil gwo espri, se pa pandan menm peyi Dayiti nou vin jwenn endepandans nou an lè yo te yo egziste. Gen nan yo ki sòti an Afrik yo antre ansanm avèk yo sou tè Dayiti a. Gen des espri tou ki se espri tè Dayiti. Men nou, lè nou ale nan espri lwa yo, nou ale nan twazyèm dimansyon. Nou plis twouve nou lè nou ale nan lwa yo avèk zansèt nou yo. Lè w ale nan lwa, nan espri lwa yo, nan twazyèm dimansyon. Nou nan twazyèm dimansyon. E sa k nan premye dimansyon yo? Sa yo ki nan premye dimansyon an, pou mwen menm, se etap pa etap yo ye. Gen espri anj yo, gen akanj, gen cheriben, gen serafen, tout sa yo se etap pa etap yo ye. Sa di nou kolabore avèk lèzanj e lèzakanj. Lèzanj e lèzakanj. Nan espri lwa a. Apre gen rapò, moun sa yo gen rapò. Ki non yo nan vodou? Lè w pale de akanj, ou konnen gen Gabriyèl, ou gen lòt, Michèl. Pou nou menm nan vodou an, nou pa entèpele espri akanj sa yo paske espri sa yo pa vrèman manifeste. Yo pa manifeste nan vodou. Yo pa vrèman manifeste tankou lwa yo. Men èske yo pa gen reprezantan yo nan vodou? Reprezantan yo nan vodou an, se sa yo vin pote ban nou kòm sen yo. Ok? Men nou menm, on vrè vodouyizan pa ka di ke i kwè nan sen, pandan ke nou menm lwa yo, se lwa yo ki antite ansestral nou. Se lwa yo nou entèpele e pafwa lè nou gade nou wè moun nan ap adonbre, moun nan gen yon bagay, se li gen lwa, se espri sa yo nou sèvi avèk li nan vodou an. Ou ka jwenn yo nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt entèpelasyon, paske gen sa ki rele vokasyon, gen sa ki rele envokasyon, gen sa ki rele entèpelasyon. Kòman w fè distenge yo? Kòman w distenge yo? Chak gen yon dimansyon. Kòman w distenge yo? Tankou lè w jan di w renmen lè moun yo ap danse a, lè sa moun nan an vokasyon, moun nan ap danse, moun nan ap vibre, li menm kounye a la, li vin an vokasyon, l ap danse lwa. Se pa li ki chache espri a, se espri a ki adopte l. Se espri a ki adopte l. Wi, apre e lòt bagay yo. Entèpelasyon an se lè kounye a w ap fè entèpelasyon lwa yo, w ap pale avèk lwa yo, oubyen w ap pale avèk akanj yo, oubyen w ap pale avèk cheriben yo, depandaman de entèpelasyon ke w ap fè a. Sa vle di ke ou lè w ap entèpele menm moun nan li gen dwa entèpele yo tou, osinon se yon moun ki itilize bagay yo pou regle biznis pa l. Bon, chak moun itilize l nan fason pa w. Gen moun nan ki itilize l pou byen, gen moun nan ki itilize l pou mal, gen moun nan ki itilize l pou richès, gen moun nan ki itilize l pou pwoteksyon, depandaman de sa moun nan bezwen nan vodou an. Ok? Men nou menm, nan dimansyon lwa yo, lè nou ap pale de lwa yo, nou tou wè ansestral yo. Gran gran, grann, gran gran papa. Sa vle di pa gen diferant antre lwa e espri ginen, non? Non, pa gen diferans paske se jan w sèvi l la, se jan ou itilize l la, se konsa li menm li sèvi avèk ou tou. Paske lwa yo, yo menm yo la pou nou. Yo la pou yo sèvi nou. Pou yo sèvi nou. Se nou menm ki pou konnen lè w al chèche l kòman w ap sèvi avè l. Se pou rezon w pran l. Se pou yon rezon. Ok? Men se pa yon bagay kòmsi w ap al leve konsa, gen moun nan k ap chèche pou l gen yon lwa manifeste sou li, li pa janm kapab. Gen moun se pou sipèstisyon. Èske se pou, èske pa gon diferans ant sipèstisyon avèk lè moun nan kòmsi je vodou pou fè byen? E bon. Ebyen, nan sans sa, m kapab di, moun yo vin pran tout sa. Yo melanje yo. Yo melanje l avèk vodou an. Ni byen an, ni mal la, ni sipèstisyon an, ni sa ki rele dyab, ni sa ki, yo pran tout, yo melanje ansanm. Yo fè yon sore yon sòkòy ki men se pa sa. Ki melanje. Èske, wè, sa m vle di w, ou vini avèk, avan m poze w kesyon, ou deja vini avèk repons la enpe. Mwen ta renmen pli presi ladan. Ok. Èske vodou antan ke tèl, li pa soti nan dyab? Ki diferans ant espri vodou e espri demonyak? Espri demon. Bon, e ou antre nan yon gwo koze la, lè w pale d'espri demonyak. Mwen menm m kapab di, mond lan an swa, nou chita sou yon mond espri demonyak. Mond lan an swa, se espri demonyak k ap manifeste la. K ap renye, k ap kòmande. K ap kòmande. Nan rèy lè nou ye. Nan rèy lan. Ok? Men sa ka rive, mwen menm ou menm, nou fè dè zefò avèk espri ginen yo pou elve nou, pou nou sòti nan espri demonyak la. Pou kapab ede nou pou nou sòti nan espri demonyak la. Espri demonyak la. Sa vle di ke relijyon vodou pa yon relijyon dyab, sa moun yo panse. Mwen menm m pa pran vodou pou relijyon. Vodou pa ka relijyon dyab. Vodou se yon bagay syantifik li ye. Yon relijyon sakre. Li yon relijyon sakre men li pa ka yon relijyon dyab. Gen moun ki di pa relijyon se yon sosyete. M pa kwè mwen menm tou. M pa kwè l. Yon sosyete se yon sèk ki gen de plizyè eleman ladan l. E kote ke ou pral rasanble avèk sosyete a pou kapab travay sou yon enèji. Alòske vodou an li menm se yon bagay ki tèlman vast, ou twouve l diferaman de chak zòn genyen regleman pa yo, genyen rit pa yo. Wi, gen plizyè rit nan vodou. Nan vodou an. Ou gen rit petro, rit nago. Gen rit nago, gen rit rada, gen rit imbo, gen, ou jwenn plizyè. Ki diferans ki gen antre rit yo? Diferans ki genyen antre rit yo, w ap, nan nou ale nan rit rada a, nou menm dan le nò, nou chita sou rit rada a. Sa nou rele alada nan vodou an. E sa yo fè yo menm, yo menm, kòman yo fonksyone? Se espri saj yo. Ce sont des esprits ki pi saj e ki pi pur tou. Lè w vin kote rele lespri sa yo, se lè w ap mande konkou, w ap mande èd, lè w gen pwoblèm. Èd ou sèvi avèk espri sa yo. Men lè w bezwen fè revanj, ki tip de. Lè w bezwen fè revanj, ou pral travay avèk rit petwo a. Se li yon rit, yo di li yon rit cho. Se li menm ki rit cho nan vodou. Lè yo rele rit cho a, pou sa yo rele yo se yon rit cho pito a? Paske li chita sou dife. Li chita sou dife. Enben, si w gen yon bagay w bezwen grese li pou fè pase li pi rapid. Li pi rapid. Se menm jan lè w ale nan espri van, w wè espri loko yo, w wè espri agawou yo. Se nan petwo yo ye? Li menm, yo menm se yon lòt pati yo ye. Nan ki rit yo ye yo menm? Yo menm espri sa yo, tankou wè ou jwenn lago yo ki chita sou, ki chita sou van, ki chita sou, ou jwenn espri tè yo tou, ou jwenn espri dlo yo tou. E chak sa yo, yo gen yon wòl yo jwe nan, yo jwe nan vodou an. E lè w konbine tout fòs sa yo, se lè sa w pral jwenn eleman, vrè eleman vodou an. Trè byen. Nou pale de sen. Nou pale de lè prensipote, akanj, anj. Nou konnen lè sen vini apre, apre lè anj. Wi. E lòm vini apre lè sen. Apre lè sen. Èske gen yerachi nan, nan, nan èspri vodou yo? Èske gen yerachi nan yo? Wi, gen yerachi. Gen sa k pi wo kon lòt? Gen yerachi. Tout, tout, tout antite yo gen yerachi nan yo. Ou pa, pa, se nou menm ki deregle. Espri yo pa deregle. Nou mele tout bagay. Nou mele tout bagay. E se sa k fè yo rele yo lwa. Lwa vle di prensip. Si se prensip, ou avèk lwa a, ou dezobeyi, li menm li pap dezobeyi paske li gen yon yerachi sou tèt li. Tankou ou sot pale de espri ogoun yo. Espri ogoun yo, ou gen badagri, ou gen batala, ou gen feray, ou gen balendjo, men genyen yonn Ki kwafe yo. Ki kwafe yo. Trè byen. Se kòmsi se menm jan anwo a ye. Se menm jan anba ye. Se sa ki fè nan vodou a yo di w, ce qui est en haut est ce qui est en bas. Sa di menm sa w jwenn anwo a, ou jwenn li anba tou. E se sa k fè anndan badji a nou jwenn poto mitan. Se poto mitan ki relye sa ki anba avèk sa ki anwo. Sa m t aprann li. Trè byen, bon bèl bèl jan. Sa vle di ke espri de Dye soti anwo li antre anba, espri de lwa pase anba li monte. Èske se sa m di a sa? Gon kwazman. Wi, egzakteman. Sa vle di gon kominikasyon. Gon kominikasyon. E yonn pa mache san lòt paske se nou menm ki melanje, ki pran, ou wè rit sa pi cho, ou kite ou ale pran sa. Lòm an swa pa janm satisfè. Pa janm satisfè. Men pou espri yo, yo byen kòdone, yo byen bay, se nou menm ki. Yo ale avèk prensip. Se menm jan ou wè moun nan, espri ki la pou bay lajan, li la pou bay lajan. Espri ki pou gerizon, pou gerizon. Espri ki la pou pwoteksyon, la pou pwoteksyon. Espri geri a yo la pou geri. Chak bagay gen wòl yo. Se sa m sot di w, se lòm an swa ki pa janm ki pa janm fin satisfè. Menm lè ke ou twouve sa, moun nan gen lajan, li santi kounye a la fò l gen pouvwa. E lè l antre nan pouvwa a pa erè tou, sitou an Ayiti, ou wè moun nan fè efò fò l gen lajan. Sa vle di yonn pa mache san lòt. Sa vle di nou plis travay avèk ego nou ke nou travay avèk konsyans nou. Egzakteman. Enben se sa pwoblèm nou sa. Vwala. Bon, antanke ou gen plizyè òganizasyon vodou. Nou menm n ap travay pou gon mouvman pou pran Ayisyen pou antre nan konsyans yo, pou rekonèt fòs yo. Vwala. Paske gen anpil bagay se paske nou pa rekonèt fòs nou gen nan nou menm nan ke rann nou pasif, nou pa pran bagay yo selon lè nòm, selon prensip yo. Donk, antanke rèn, èske gen wa, èske gen lòt rèn nan mouvman vodou a? Bon, anndan dawo a nou gen yon sèl wa. Nou gen yon sèl wa, men gen plizyè rèn. Plizyè rèn. Kòman esplike sa? E nou, pa egzanp, tankou Gonayiv, nou gen yon rèn Gonayiv, etan Sen Michèl gen rèn, isit ankò gen, m kwè gen 2 rèn, mwen menm se rèn kominal, gen yon rèn depatmantal. E ke anndan dawo a an swa, chak depatman yo, lè nou pale de rèn, nou pa pale de rèn kòm yon pouvwa, nou pale de yon, nou pale de rèn kòm yon, An de responsablite. yon moun yo plase kòm yon lidè, kòm yon moun nou kapab di ki pou fè on sèl avèk Yon non kominote, sa depan de kominote. E ke si gen yon bagay k ap pase nan kominote an, mwen sipoze okouran, mwen sipoze patisipe. Se konsa, se plas mwen sa, se wòl, se wòl la sa. Oh, ok, chak moun gen responsablite pa yo. Responsablite pa yo. Gen sa ki gen pi gwo responsablite Gen sa ki gen pi gwo responsablite, gen sa ki gen mwen, men lè nou, pou nou fè travay la, nou Men nou mete ansanm. Met tèt nou ansanm pou nou fè travay la ansanm. E wa yo? E wa a li menm se toujou menm bagay la, wè si nou ta va rele wa a di l ke nou bezwen l demen maten la, l ap deplase pou l vin twouve. Ou gen wa kominal tou? Non, nou gen yon sèl wa ki se Sen Michel de Latalay. Anndan vodou, anndan dawo vodou nou gen yon sèl wa. N ap pale de wa an jeneral pou vodou, tout mouvman vodou yo. Pou tout vodou Dawo a, nou gen yon sèl wa. Wi, e lòt bagay yo. Men nan lòt sèk yo, nan lòt sosyete yo, jan w sot di la, se la nou ka pale de sosyete. Nan lòt sosyete yo, w ap twouve lòt wa ankò. Men anndan Dawo, nou gen yon sèl wa. Tankou nou gen wayòm vodou ki gen wa Senklou, nou gen dwa twouve yon lòt ankò ki vin rive depandaman de travay li, depandaman de sèvis li, depandaman de grad li, li ka rive pran yon lòt grad ki pi wo grade. Men kounye a la, mwen menm m ka pale, tankou mwen menm pou vodou an answa, depi w anndan vodou an, ou s on manbo, ou s on rèn. Paske ou yon prêtresse. Paske lè m pale de prêtresse e vodou an, ou vin yon prèt vodou ki la pou pale de vodou an. Wi, se yon prèt kòmsi ki gen yon nivo siperyè ke yon senp prèt vodou. Yon senp vodouyizan. Non, yon rèn nan, ou gen prèt, ou gen rèn, ou gen wa. Wi. Sa vle di moun nan gen dwa prèt, li pa wa, li pa rèn. Rèn nan se yon responsablite anplis. Se yon responsablite anplis, egzakteman. Sa vle di ou plis ke yon prèt, yon prêtresse vodou. Vodou, egzakteman. Paske genyen de deplasman ki pou fèt, e yo ka mande pou tout rèn yo la, la m oblije, menm si se ta va demen si Dye ve, fò m deplase paske yo mande pou prezans mwen la. Se konsa tou gen yon bagay k ap pase depi se mwen menm ki pou deplase, sa vle di responsablite m ke m genyen an, li sanse fò m toujou mete m opa pou pèmèt travay nou fè travay vodou a ansanm. Alò vodou an pou m byen rektifye sa m sot di an, nou gen yon wa, nou gen rèn nasyonal, nou gen rèn depatmantal, nou gen rèn kominal anndan Dawo Vodou an. Ok? E aprè ou fin twouve sèk sa a, ou vin twouve gwètò yo. Ou vin twouve gwètò 2, gwètò, gwètò, gwètò 2, epi ou vin twouve plenipotansyè yo. Apre sa, ou vin twouve. Ki wòl gwètò yo menm? Wòl gwètò a se menm jan ou te ka gen yon kazèk. Ok. Ok, ou te ka genyen, bon, an nou mete l tankou yon majistra, ou te ka mete l tankou yon delege. Se travay sa, sa vle di se. Chak gon responsablite diferan. Kazèk la pran pote bay majistra, majistra pote bay delege a, delege a li menm li la pou l pote bay. Oh, trè byen, trè byen sa. Se konsa travay la. Bon, m ap poze w yon kesyon. Non, paske nou fon bon tan pale la. Wi. Yo pale de peristil pou ongan, bòkò, eksetera, manbo. Men m pa janm tande pale de tanp. Èske gen tanp vodou? E si gen tanp vodou, ki diferans ant yon peristil avèk yon tanp vodou? Bon, e kesyon an vin an de volè, pou m byen espesifye sa m pral di a. Nou poko gen yon tanp vodou. Kote ke n ap travay pou nou gen yon tanp vodou. N ap panse, paske pa bliye vodou an. Sa fèt an reta wi la. Wi, paske pa bliye vodou a te anba tab. Egzakteman. Se kounye a n ap fè efò pou nou mete vodou a sou tab. Pou nou leve limyè a sa, pou nou mete l sou tab. Paske se relijyon ki fè nou te wont manifeste. Wont manifeste sa nou ye. Paske kounye a wè jèn timoun ap di w se ongan ye, manbo ye, men lontan non. Pa bliye vodou a an swa pran 13 dechoukaj. Kòman esplike sa? De kòman 13 dechoukaj nan ki peryòd? Nan peryòd chak fwa, pa egzanp, tankou aprè Desalin, nou pran yon dechoukaj. E bon, sans aller plus loin, dènye dechoukaj nou pran, nou pran l aprè Jean-Claude Duvalier, lè Jean-Claude Duvalier fin ale, nou pran dènye dechoukaj la ankò, paske yo t ap mache koupe tèt manbo oungan, depi se kote ki gen manbo oungan, yo koupe tèt yo, yo brile peristil, boule bagay. Sa vin fè ke chak fwa, men kounye a la, nou menm, nou sanse regwoupe nou ansanm pou nou retwouve fòs nou pou sa yo pa repete ankò. Pou nou travay pou fè valè vodou, paske moun yo te inyoran, yo te mal jije vodou. Vwala, se sa ki fè jounen jodi a nou pa gen yon tanp, tankou nou te ka gen yon tanp nasyonal. Nou te ka sanse, si se Pòtoprens oubyen èske chak depatman yo te ka gen pwòp tanp yo. Yon tanp yo kote ke pou nou. Kote ke nou gen pou nou rasanble. Nou pa gen tanp men chak manbo oungan, nou gen sa k rele peristil. Men le mo peristil, an swa, nou menm anndan vodou an, nou pa twò itilize mo peristil la. Tankou lè m tande mo badji an, m santi i fè plis eko ke peristil lan. Paske peristil lan, li menm se. Se yon bagay pèsonèl, Non, mo peristil lan, se di mo fransè. E se fransè yo ki te vini avèk mo peristil lan ki fè yo menm lè yo te fin bati ti. peristil yo, pou pran van, pou bagay, pou pran plezi yo. Epi nou menm nou vin sanse pran menm mo a tou pou nou te bati, lè n ap bati badji yo, pou nou te rele yo peristil. Men le vrè mo nou menm nan vodou an, se badji. Nou gen anndan vodou an, nou gen badji, epi nou gen djèvò. Djèvò an se kote manbo a li menm chita travay, epi badji an se kote l resevwa e pitit fèy, pitit sal, pou resevwa vizitè, moun ki gen bezwen a tou lè moman, se konsa nou fè l, se sa k fè nou rele l badji. Olye ke nou presize le mo peristil, nou aksantye de preferans pou nou ta va di. Nou prefere di badji a, badji a fè plis sans pou nou, epi pi parèt pi natirèl. Bon, an palan de badji, èske w gen badji nan lakou a? Wi, nou gen badji nan lakou a. Èske w kapab montre nou, fè yon ti vizit nan badji a, si c'est permis? Flanbo Ginen. Wi. Epi, la se pòt kote nou gen djèbò. Kote nou gen, andan nou rele djèbò? Se anndan la nou rele djèbò. Nou pa ka pran ti bout? Bon, li fè nwa kounye a la, kote ke nou p ap ka fin wè tout imaj yo vrèman. Se la ki djèbò a. Epi. Bon, m gon bagay m pral poze w kesyon sou li wi. Paske m sot pale de li talè. Vire avè m nou la. Wi, sa se nou rele l badji. Sa nou fè ladan nan badji a la? Ebyen se la nou resevwa kliyan. Se la tou nou sanse fè trètman. E lè gen dans tou, se la nou fè dans. E sa, se sa yo rele Nou rele poto mitan. Nan vodou an, nou rele miton. An nou rele miton, poto mitan. Poto mitan. Se li menm ki konekte, tankou jan m sot di w la, ki konekte Espri de Dye avèk espri de lwa. Vwala. Ok. Wi, nou wè ke yo gen yon trè bèl badji la. Kote tanbou yo, paske nou konnen ke pa gen badji san tanbou. Non, pa konn gen badji san tanbou. Gen 3 tanbou. Èske ou ka bay wòl chak tanbou yo, manman tanbou? An nou kòmanse pa ti piti sa ki la a. Tankou wè ti piti sa a, nan langaj vodou an, li rele selide. Wè. Sa selide a li menm ki wòl li? Selide a se sa yo bat avèk 2 2 bagèt la. E gen youn ki bat avèk yon bagèt ki se sa a. Ok. Apre sa nou gen sa se ti piti. Wi, se ti piti sa a ki ka fèt la. Apre sa nou vin gen 2 sa yo, gen pafwa ou gen dwa twouve se sa ke yo bat, gen pafwa ou twouve se. Kilès ki manman tanbou a? Se sa ki manman tanbou a. Ou wè chak gen yon son diferan. Wi, chak gen yon son. Wòl yo menm 3 e. Sa se tanbou rada. Tanbou rada? Wi, sa se 3 tanbou an, se tanbou rada. Men sa se 4 mò gen la. Non, lè nou di 4, lè i wè 4 la, sa vle di ke sa ka rive yo. Ou itilize yonn, ou pa itilize yonn. Ou pa itilize yonn. Men se avèk 3 tanbou, 3 tanbou an, se li menm ki tanbou rada. Oh, ah wi. Rada. Exactement. La li se la nou travay, nou fè reyinyon nou. E pitit yo ki gen bezwen, e se la tou nou lè vodou, se la tou nou fè rasanbleman, nou fè vodou. Ok. Exactement. Sa se lakay rèn nan, Manbo Lèlè, ki se rèn nan branch nan vodou, komin Dal, komin Kap Ayisyen. Pou ki rezon mete imaj sa la? Ebyen, se pou pèmèt nou montre w ke se Dantò a, sa nou rele Èzili Boran an, se li menm ki manman nou nan vodou an. Men la li nan relijyon katolik se Vyèj Nwa. Bon, e mwen menm m pa mete l kòm relijyon katolik, m mete l kòm yon prestasyon pou montre nou, pou montre sa li ye pou nou nan vodou an, ki se matris nou, ki se manman nou, ki se deyès nou. Deyès nou. La li se moun e k ap danse. Ki trè byen. Ki baze sou lè moun yo an trans. An trans nan vodou an sou Bwa Kayiman. Wi. Bon, imaj kòman bè yo te an trans lè moun yo an vodou. E imaj sa, kisa li ye, li vo nan. Imaj sa li menm li deja eksplike tèt li. Lèy ki vwa tou. Ou wè sa? Lèy ki vwa tou. Pa bliye ke nou konnen nou gen yon èt siprèm. Nou gen yon èt siprèm. Ou wè? Imaj la li menm deja montre w ke li prezante mond lan epi avèk zye a ki la ki wè, k ap obsève tout bagay. Ah, ok. E imaj sa li menm? Imaj sa se logo Lakou Flanbo Ginen. Ah, sa se logo nou mete la. Se logo Lakou Flanbo Ginen. Ya, egzakteman. Ki reprezante avèk 3 tanbou an. Wi. Wè. Oh, ok, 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 trè byen. Wi. E lòt imaj k akote m nan la, paske gen yon seri de siy ladan. Ok, sa a li reprezante Bosou. E sa k fè li Bosou, sa k fè nou ou wè imaj sa reprezante, li reprezante Bosou, paske nou menm lwa ki travay anndan Djèvò a. Oh, ok. Ok? E sa se eskòt Bosou an avèk towo Dichèn nan, se sa k fè ou twouve vèvè sa a ki reprezante. Ah, la gen yon vèvè. Wi. Ok. Sa se yon vèvè Bosou ki reprezante eskòt Bosou an avèk eskòt towo Dichèn nan. E wòl Bosou nan vodou, ki wòl yo andedan? Ebyen, wòl Bosou an nan vodou an, se tout lwa sa yo ki te konn travay. Se lwa ki, se son de lwa gèrye, se lwa ki rete nan mòn. Lwa gèrye, en. Ya, se lwa ki rete nan mòn. Ou twouve lwa sa yo fè menm pati lwa nago yo. Ok, lwa nago yo menm, kisa yo fè yo menm? Lwa nago yo, se yo menm ki la, ki nan mòn nan, ki la, k ap veye, k ap travay pou veye, fè lè gen gè pou yo travay. Pou yo travay, yo, wi, se la wòl yo sa, lè gen gè pou yo travay pou defans. Wi, pou defans, bay konesans, kase fèy, fè trètman. Ah, ok, trè byen. A de moun yo te itilize sa anpil nan la guerre de l'indépendance. De l'indépendance. Sa se Dawo vodou nò. Ah, sa se drapo nou. Drapo Dawo. Ou wè l parèt a plizyè koulè, sa vle di se tout yon rasanbleman de tout. Wi, tout yon rasanbleman. Yon rasanbleman. Ok. Ok. Mwen wè l, mwen wè l. Pa konn si w byen pran l. Mwen wè l, m byen pran l. Ok. E nou tande pawòl la? M kwè ke non sèlman nou tande, nou konprann tou. M espere ke moun nan ki pa t konnen sa vodou a ye vrèman e sa k gen ladan l ap gen yon ide kounye a lè yo fin tande Rèn Bazil la. E n ap di Rèn Bazil mèsi pou sa l te pote pou nou jodi a nan djakout li. Kòm n ap kanpe jodi a, rès la se yon lòt lè n ap vin avè l. M ap di nou mèsi pou atansyon nou. Au revoir, à tantôt.